TikTok, moun Facebook. Aswè a la nou pote yon resèt pou ou ki se yon mayi a la bonne femme. Ok, w ap wè tout sa w ap gen bezwen. W ap bezwen bè, w ap bezwen moelleux de tomate, w ap bezwen janbon, w ap bezwen kejo, w ap bezwen pèsi, poud piman, dlo piman, w ap bezwen mayonèz, sèl, zonyon, lwil, yon grenn magi, w ap bezwen poud sarson. Ok, w ap pran poud sarson nan, chodyè a anvi kouvri l, ok. Se tout engredyan sa w ap gen bezwen pou ka prepare yon mayi a la bonne femme lakay ou, dakò? Ke m swete w al enjoy videyo a, pataje l pou chak zanmi kapab wè l. W ap wè poul man gentan bouyi deja. Tout se sa, poul la gentan bouyi, sèlman nou pral prese met mayi a nan dife la pou n kapab moutre w kòman pou kwit mayi w la ansanm avè m. Bondye beni w, ke m swete w al enjoy ou pataje videyo a. Se te chèf kizin nan ki te pote resèt sa pou w. Tout sa w ap gen bezwen yo men yo la. Sèlman moute sou TikTok la vin swiv mwen pou kapab prepare yon mayi a la bonne femme lakay ou. Tchaw tchaw, Bondye beni w, pataje videyo a. Mèsi.